kontinye remèsye Bondye nan lè sa. N ap kontinye egzalte Bondye nan lè sa. Mwen ta renmen tande vwa w k ap pale. Mwen ta renmen tande vwa w ap eksprese nan pye Bondye. W ap fè louwanj li. W ap ba l glwa. W ap egzalte l. W ap leve l wo nan lavi w atravè priyè de louwanj ou yo. Wi. Nou ta renmen tande legliz la nan lè sa. Nou pa tande vwa, nou pa tande, nou pa tande, moun yo silans, nou pa tande, nou pa tande, nou pa tande, fon ti deplase, fon ti deplase. Ou genlè mare kote w ye a, fon ti deplase. Ou dwe louwe Bondye maten an. Ou dwe egzalte Bondye maten an. Ou dwe fè louwanj Bondye maten an. Fon ti souke kò w. Si w santi w mare, fon deplase kote w ye a. Fè yon ti mouvman kote w ye a. Anpil fwa lè telefòn ou pa gen ond, ou trè entelijan pou chèche ond. Ou konnen pou deplase nan lye kote w ye. Ou konnen pou soti kote w ye. Paske gen bagay k anpeche w konnen si a la pase byen. Men nan prezans Bondye nou pran pòz egare. Nan prezans Bondye nou pran pòz nou pa konn anyen. Nan prezans Bondye nou pran pòz nou pi entelijan. Wi, lè w santi w pa ka konekte, lè w santi vrèman priyè yo manke fòs, se pou fè w deplase. Ou dwe chèche antèn nan, ou dwe konekte, ou dwe konekte, ou dwe konekte nan sous la, ou dwe chèche wè kòman ou ka enfize sous la, ou dwe wè kòman vrèman ou ka nouri nanm ou nan sous la maten an. Pa bliye sous la ap koule, sous la disponib, ebyen se ou pou chèche konekte, se ou pou chèche antre, ebyen se ou pou chèche nan lè sa, vrèman pou konekte a Dye, pou ofri Dye yon meyè adorasyon, yon meyè louwanj, yon meyè priyè d'exaltation. Wi Seyè nou louwe w, wi Seyè nou egzalte w, wi Seyè nou glorifye non w Seyè. À toi seul soit la louange, l'adoration Seyè, lanmou Seyè, la capacité, le pouvoir Seigneur, l'omniscience, l'omnipotent, l'omniprésent Seigneur, ou menm sèl Seigneur ki posede tout kapasite, ou menm ki digne de louange et de gloire Seigneur, ou menm Seigneur vrèman kapasite w imezire Seigneur, kiyès ki ka kanpe devan w Seigneur? Kiyès vrèman ki kapab vrèman Seyè vin fè pwosè ansanm avè w Seyè? Kiyès ki ka fè fas kare avè w Seyè? Ou se yon Dye ki gran, yon Dye ki rich vrèman an pouvwa Seyè, yon Dye ki rich an sajès, an bonte e an fidelite, an kapasite Seyè. Maten an Seyè nou evalye Seyè, maten an Seyè nou estime ke ou merite pou nou loure non w, ou merite Seyè pou nou egzalte non w, ou merite Seyè pou nou leve non w pi wo degre Seyè, pou sa w ye Seyè, pou sa w fè Seyè. Nou santi Seyè, le dezi Seyè, nou santi sa nan nou maten Seyè, pou legliz la vin adore w, pou legliz la reyini, pou yo remèsye w, pou legliz la reyini, pou yo egzalte w Seyè, pou legliz la reyini, pou yo fè louwanj ou maten an, pou yo resevwa louwanj ou maten an Seyè, pou yo resevwa ofrann kè chak moun ki te dispoze pou fè louwanj ou, chak moun ki dispoze pou ba w adorasyon, chak moun ki dispoze pou remèsye w, chak moun nan lè sa k ap pale avè w avèk senserite, chak moun vrèman maten an Seyè ki santi vrèman kè yo vrèman nan kondisyon pou sa, chak moun Seyè nan lè sa ki dakò Seyè pou twouve rekonesans yo nan priyè yo Seyè, pou fason yo adore loure Seyè, maten an nou mande w resevwa ofrann sa, resevwa ofrann kè vrèman chak moun ki dispoze pou resevwa ofrann kè Seyè, pèp ou a maten Seyè, vrèman ki vini an siy de rekonesans Seyè, an siy de gratitid vrèman Seyè, ki dakò met tèt yo ansanm Seyè, pou yo loure w, pou yo remèsye w. Seyè, n ap mande w tanpri Papa, pa pèmèt ke moman sa se yon moman an ven, men pèmèt ke nou resevwa moman sa Seyè, pèmèt ke moman sa se yon moman agreyab nan prezans ou, ke w agreye moman sa pou nou, menm jan ou te agreye ofrann Abèl la Seyè, menm jan ou te resevwa ofrann Abèl la Seyè, ke w resevwa ofrann chak grenn kè maten an vrèman Seyè, vrèman ki devwe pou adore w, ki devwe pou loure w, ki devwe vrèman pou remèsye w Seyè, ke w agreye ofrann kè yo, ke w agreye adorasyon sa yo, ke w agreye vrèman, vrèman Seyè, moman de louwanj, moman de remèsiman, Seyè, mwen tanpri souple Papa, aksepte nou, malgre nou pa bon, nou pa diy devan w, men n ap mande w tanpri souple, o non de Jezi. Aksepte nou Seyè, o non de Jezi, resevwa louwanj, adorasyon e remèsiman pèp la, o non de Jezi. Balanse men w anlè vrèman, ou menm ki santi w ta priye Bondye. Ou menm ki te santi w byen pou fè sa maten an. Ou menm se pa fòse yo t ap fòse w non, men ou te santi sa nan ou pou fè l. Balanse men w anlè, balanse men w anlè, balanse men w anlè, balanse men w anlè. Fè m wè tout legliz la men anlè. Gade, yon moun ki pa gen men w koupe, fè m wè w men w anlè. Yon moun ki pa manke yon men, fè m wè w men w anlè nan lè sa. W ap fè lwanj Bondye. Balanse yo fap, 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 fap. Gade, fap. prezans Bondye. Balanse, balanse, balanse. Balanse drapo, souke drapo, balanse, balanse. Balanse, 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 balanse. Balanse, balanse. Balanse, balanse, balanse. Tande, ou pa zwazo, pa vre ou pa gen zèl, men ou gen de men. Manman, ou pa lanmè, ou pa gen pwason w ta bay Bondye. Oubyen ou pa pwason, ou pa gen najwa, manman, pou ta fè lwanj Bondye. Men avèk de men w yo, balanse anlè, fè lwanj Bondye. Ak de men w yo, balanse anlè, chèche prezans Bondye. Ak de men w yo, balanse men w anlè, kole pye a Bondye, an lespri, an verite. Balanse de men w anlè, balanse men w anlè, balanse men w anlè nan lè sa. Balanse men w devan Dye Toupwisan an, devan Kreyatè a. Sa w ye maten an, se pa Bondye w ap adore. Se pa lòm w ap adore. Se pa yon lòm vrèman w ap louwe. Se pa ba yon lòm w ap ofri aksyon de gras maten an. Se pa ba pastè a. Se pa ban mwen w ap ofri l maten an. Se pa bay lidè yo w ap ofri l. Men w ap ofri l bay le Dieu Tout-Puissant. W ap ofri l bay le Dieu de Jacob, le Lion de la tribu de Juda. Yon Dye enkonparab maten an. Ou pa ka bay Bondye nenpòt bagay maten an. Bondye p ap resevwa nenpòt bagay nan w maten an. Balanse men w anlè maten an. Balanse men w anlè. Kontinye balanse men w. Kontinye balanse men w anlè. Si w gon bagay ou te bliye di, pwofite di, pwofite di nan lè sa. Nou pral fini ansanm avèk ou. Wi, mwen tire lespri w nan lè a. Mwen tire lespri w. Balanse men w anlè. Balanse. Pa santi w fatige maten. Pa santi w fatige. Pa santi w fatige pou louwe Bondye maten an. Men santi w byen. Santi w kontantman nan kè w pou fè louwanj Bondye. Balanse men w anlè. Kriye, Béni soit l'Éternel. Kriye, Béni soit l'Éternel. M pa tande w, m pa tande w. Kriye, Gloire à Dieu. Kriye, Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. An nou kopere maten ak 24 vyeya yo k ap fè louwanj Bondye. A chak moman, yo bese tèt atè, yo retire chapo nan tèt yo, pou yo di chapo ba devan Bondye, pou yo koube yo byen ba devan Bondye. Tout kreyati yo anlè a, pou yo koube devan Bondye, pou y ap onore Bondye, pou y ap egzalte Bondye, pou y ap eksprime, y ap di, Bondye, ou sen, Bondye, ou sen, Bondye, ou sen. A, ou merite pou fè lwanj ou vre. Ou sen, ou sen. Legliz la maten an dwe prè pou ap di Bondye, ou sen. Legliz la maten an dwe prè pou ap kopere a 24 vyeya yo. Legliz la dwe prè maten an pou ap mete chapo ba devan Bondye, pou y ap di Bondye, ou sen, ou sen. Dans son palais tout s'écrie. Dans son palais tout s'écrie. Sa vle di ke se pa mwen ansanm avèk ou ki vini a bay Bondye lwanj. Se pa mwen avèk ou ki vini a sa. Se pa yon envansyon li ye. Se yon bagay k ap fèt depi lontan, k ap fèt nan moman sa e k ap kontinye fèt. Nan palè Bondye a ekri glwa. Tout anj yo dakò pou yo fè glwa pou Bondye, pou yo bay Bondye lwanj. Dans son palais tout s'écrie. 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 Criez gloire à Dieu. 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 Criez gloire à Dieu, legliz la. Criez gloire à Dieu. Criez gloire pou Bondye. Criez gloire pou Bondye. Criez gloire pou Bondye. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Aklame Bondye chodman maten. Aklame Bondye chodman. Aklame Bondye chodman maten. Gloire à Jésus. Ou menm ki gen de pye, fè mouvman, frape pye, frape pye, frape pye, kontinye adorasyon an, frape pye, louwanj, frape pye, frape pye, kote nou? Gade moun yo kanpe, frape pye pou nou fè louwanj Bondye, frape pye nou, frape, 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 frape. Gloire à Dieu! Mèsi, nou remèt avèk moun k ap kontinye. Bondye beni w. Bondye kontinye beni w. Mentnan, ou menm ki te chita, kanpe sou de pye w, nou remèt avèk lektè nou a la glwa de Dye. Legliz, Bondye beni w. N ap jwenn lekti la parole de Dieu ki ap fèt nan Sòm chapitre 100, vèsè premye a la fen. Sòm 100. Pou moun ki genyen menm vèsyon avè m, se paj 610. M ap li konsa pou nou nan non Jezi. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges.